Salut tout moun, se Football Total. Jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo. E pa bliye abone a chanèl la e like videyo a. Nou ap kòmanse aprè yon ti poz. Pogba se youn nan jwè ki gen kalite pou l vin youn nan meyè milye tèren nan mond lan. Men, pwoblèm nan se paske nou prèske pa tande pale de li ankò. Ebyen nan videyo sa nou pral eksplike ou kisa ki rive Pogba. Pogba se yon jwè ki teknik epi ki gen yon pwisans enkwayab. Se poutèt sa Manchester United te deside siyen Pogba an 2009. Men, Pogba pa t twò regilye nan match li te jwe yo. Li te jwe 5 match e li pa t make gòl. Aprè 3 sezon nan Manchester United, li te vin nan Juventus gratis an 2012. Wi wi, gratis. E se nan ekip sa pandan kèk mwa li pral vin eklate an Ewo. Avèk 34 gòl nan 178 match, li te arive ranpòte chanpyona italyen an 4 fwa afile e jwe yon final Lig dè Chanpyon. Yon vrè krak nan mitan tèren Juventus la. Aprè 4 bèl sezon nan Juventus, Pogba te deside tounen nan ansyen klèb li, ki se Manchester United. E montan transfè a te 110 milyon, ki te fè de li jwè ki pi chè nan mond, avan siyati Neymar nan ekip Paris an pou 222 milyon. Pogba te fè yon bon debi nan ekip Manchester United la. E depi sou premye sezon l li ranpòte Europa League la. Nivo Pogba pral kòmanse bese, se lè Manchester United deside siyen Jose Mourinho. E se lè sa Pogba te vin kòmanse gen gwo pwoblèm. Paske Mourinho pa t janm apresye Paul Pogba vre. Aprè yon match Manchester United fas a Derby County nan Lig Cup lan, Pogba te fè yon videyo kote l t ap ri. E Mourinho pa t apresye jès Pogba fè a. Poutèt sa Mourinho te deside mete Pogba sou ban, antanke ranplasan McTominay, entènasyonal ekosè a. Aprè tout konplikasyon sa yo, Pogba pa t vle jwe pou Manchester United ankò. Lè li sou tèren w pa tèlman santi Pogba k ap jwe. E pandan rès sezon yo l prèske pa jwe anyen menm. E li pa t menm fini nan 30 premye balon dò yo. Yon vrè kochma. Èske meyè solisyon an se pou Pogba ale nan Real? E ou menm, kisa w panse? Videyo a ki kanpe la, si nou te renmen videyo a nou kapab al abone epi like videyo a. Nou kapab peze videyo sa yo ki parèt sou ekran pou nou kapab jwenn plis videyo.